Hello, kòman nou ye? On kesyon, ki sa nan nou menm ki fè yo rekonèt ki moun nou ye? Anpil moun, byen si, kapab gen repons pa yo. M pa di w ke repons ou an se yon movèz repons ke li ye. Men, èske w konnen lang ou se youn nan bagay ki kapab idantifye w, ki fè moun konnen ki jan de moun ke ou ye? Lang ou, an dotre tèm, kapab yon zouti de benediksyon e li kapab yon zouti de malediksyon tou. Mwen li nan Jak chapitre 3, pawòl sa ki di ke sa, lang se yon dife ke li ye. Li kapab koze enjistis e li kapab koze bagay ki pa bon. E answit, li konsa, li kapab mete tout kò a e antyèman e an danje oubyen an dife, epi pou tout lavi w. Sa vle di, sa ou di a bouch ou vrèman kapab koze anpil move bagay. Gen moun mwen konnen, e senpleman, lang yo senpleman, se denigre sèlman ke yo denigre. E lang yo kapab vrèman senpleman detwi lavi moun pa fason ke yo pale, pa sa ke yo di a bouch yo. Gen moun ki pale menm e ki di de bagay ke yo menm ke yo pa kab verifye. Pa vre? Gen moun ki senpleman, olye pou yo ta leve moun, fè moun nan, dizon, nan yon hotè, e, dizon, siperyè, e yon fason pou l kapab gen siksè nan lavi l, moun nan senpleman li pran yon malen plezi, jisteman pou kapab detwi moun avèk sa ke yo di avèk bouch yo. Donk, ki moun ke ou ye, se kesyon sa nou ta poze w. Èske se yon moun ki itilize lang ou pou beni moun, pou kapab ankouraje moun, ou di mwens èske se yon moun ki itilize lang ou kòmsi pou mennen lòt la a la destriksyon? Tande yon ti konsèy, lang nou, nou dwe itilize l pou ankouraje moun. Lang nou, nou dwe itilize l pou nou ansenye de bòn choz. Lang nou, nou dwe itilize l kòmsi pou nou montre diferans ki gen ant nou menm avèk lòt moun ki pran yon malen plezi, ki pran kòm woutin yo, jisteman pou yo detwi moun. Epi lang nou, nou itilize l pou nou bay Bondye glwa. Jan nou konnen, Bondye se ye le créateur du monde, se li menm ki merite e jisteman glwa avèk lang nou, lang nou ki nan bouch nou an. Jak 3 vèsè 2, li di konsa, si yon moun pa tonbe nan sa ke li di, sa vle di si li pa di avèk lang li move bagay, sa vle di moun sa a, se yon moun ki pafè. Sa sa vle di li pafè? Se yon moun vrèman ki ap fè bon bagay, ki ap bati moun, k ap ankouraje moun, k ap fè moun vini le meilleur de li menm. Kisa ou menm ou vle fè? Èske w ap itilize lang ou byen oubyen èske w ap itilize li mal? Konsèy m ta ba ou se ke anpil moun ap konte sou ou menm kòm se pou sa k ap soti nan bouch ou an kapab ankouraje yo e kapab bati yo olye pou li detwi yo.